Sou inisyativ Fantom 509, plizyè polisye, sèten ladan yo abiye zam nan men, BDU bòt nan pye, kamouflay, mache nan kapital la yon lòt fwa ankò pou reklame bon jan kondisyon travay ak yon ajisteman salè. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Yon lòt fwa ankò, gwoup Fantom 509 pa chome. Depi byen bonè nan maten, randevou te kase sou beton an. BDU, kamouflay, zam nan men sèten ladan yo an sivil pankad, nou ka li yon seri slogan. Wi, nou bezwen yon lòt lapolis, yon lapolis eta de dwa. Kote chak grenn polisye kapab reponn ak bezwen fanmi yo. Entegrasyon san kondisyon, meyè kondisyon travay, ajisteman salè y ap reklame sou beton an. Yon mach ki dewoule sou yon fon kriz sanitè, eta dijans. Malgre anons komisè gouvènman Jacques Lafontant te fè nan dènye konferans de près lan pou l te anonse pèsonn pa ta dwe manifeste swit ak pwopagasyon pandemi kowonaviris lan, sa pa anpeche gwoup polisye sa yo foule makadam nan. Mete sou sa, minis jistis lan Mèt Lucmane Delille te fè konnen sa yon sitwayen pran se pa l si l chwazi pa koube anba lòd ak mezi otorite konsène yo. Yon minis jistis Lucmane Delille ki plis sanble ap make pa sou plas, puiske depi l rive nan tèt ministè jistis ak sekirite piblik, anviwon 3 desizyon, plizyè iltimatòm pami yo 72 èdtan pou popilasyon an ta kite Vilaj de Dye, youn nan mezi sa yo pa janm respekte.